Bonjour, bonsoir tout moun. Se toujou yon plezi pou Jere Sante m rantre lakay ou. M ap eskize nou pou ti moman silans mwen te fè pandan plizyè semèn. Donk se pa t vrèman vrèman volontè, se pa rapò avèk etid mwen. Mwen te vrèman vrèman pri e sa k fè m pa t ka prezante regilyèman. Donk jodi a mwen vin fè yon ti pale avèk nou de kowonaviris, yon maladi nou konsidere kòm yon pandemi ki epapiye l nan prèske tout mond lan. Mwen vin pale avè nou sitou de movèz konpòteman mwen wè nou afiche pa rapò avèk itilizasyon kach ne e gan. Deja, kisa kowonaviris la ye? Kowonaviris lan se yon gwoup ki regwoupe plizyè lòt viris. Li regwoupe plizyè lòt viris, yo se de viris ARN ki se asid ribonikleyik. Viris sa yo menm yo responsab enfeksyon dijestiv e respiratwa kay moun avèk kay bèt. E dènye kowonaviris yo te dekouvri a, se te an desanm 2019, nan yon ti vil an Chin yo rele Wuhan. Depi lò, viris la kòmanse epapiye l nan prèske tout mond lan, se sa k fè nou rele l yon pandemi. Pou kounye a, yo di ke yo rekrite 2 ka Ayiti. Mwen menm, mwen vin pale avè nou de movèz konpòteman mwen wè nou genyen pa rapò avèk yon mwayen n ap itilize pou nou pwoteje tèt nou, pou nou pa genyen kowonaviris lan. Mwen wè anpil nan nou ap itilize gan, itilize kach ne nan lari, mete gan pou nou bay moun lamen. Pou mwen menm, m kontredi sa. Antanke pèsonèl medikal, mwen kontredi l. Rezon, paske si w pa enfekte, ou pa yon pèsonèl medikal, ou pa sipoze itilize kach ne. Kach ne fèt pou moun k ap bay swen an e moun ki deja enfekte a. Moun ki deja enfekte a, yo fè l pote kach ne, se jis pou yo diminye nonb de viris, nonb de jèm l ap sikile nan lè la pou evite lòt moun kontamine pa rapò avèk goutlèt li menm li pral emèt yo. E poutèt sa yo fè li pote kach ne. E pèsonèl medikal la li menm li pote kach ne, se jis pou l ka pwoteje tèt li kont lòt moun ki enfekte li pral bay swen an. Donk ou menm si w poko enfekte, ou pa gen rezon pou w ap pote kach ne, li initil pou w pote l. Lè w fè sa, ou vin tounen otodestriktè, se ou menm ki pral fè tèt, rann tèt ou malad ankò. Non sèlman ou pa pral bay tèt ou kowonaviris, men gen anpil lòt maladi ou pral bay tèt ou, tankou maladi respiratwa yo. Donk, m konseye nou pa itilize kach ne konsa. Si n ap fè l konsa, gen yon bagay ki pral rive Ayiti k ap vrèman, vrèman grav pou nou. Pran egzanp, Lafrans, gen yon lè moun yo te tèlman ap chèche mezi pou yo pwoteje tèt yo, mezi de sekirite, yo te toujou ap itilize kach ne, itilize kach ne, itilize kach ne. Men gen yon lè ki vin rive, yo pa t ka jwenn kach ne pou pèsonèl de sante bay swen, ni pou moun ki enfekte. Donk, nou menm Ayiti, nou tèlman vilnerab nan zafè sante, nou pa vrèman gen estrikti sanitè. Si n ap fè l konsa, yon lè ki vin rive, yo p ap jwenn kach ne pou pèsonèl medikal bay swen, moun ki enfekte p ap jwenn kach ne. Donk, pral gen anpil nan nou ki pral enfekte avèk viris la, ki pral tonbe. Donk, m konseye nou pa fè sa konsa. Dakò? E lòt moun m wè k ap itilize gan nan lari pou yo bay moun lamen, pou yo fè tout sa yo gen pou yo fè, fè tout jounen avèk gan nan men yo, li pa bon ditou. Donk, si w ap fè yon bagay lakay ou, w ap ranmase yon fatra oubyen yon lòt bagay, w ap fè, w ka toujou itilize gan pou w fè sa, men w pa ka mete yon gan nan men w pou w fè lari a avèk gan pou w ap mache, pou di konsa pou bay moun lamen, ou oblije itilize gan pou sa. Non, se pa fezab, ou pa oblije fè l. Lè nou fè l konsa, m pa konnen si se pou fè show business, si se pou nou fè wè ke n ap pwoteje tèt nou kont maladi a, se pa sa ditou, ditou, ditou. Donk, pou pwoteje tèt ou kont maladi a, ou oblije obsève mezi dijyèn yo, respekte sa MSPP di yo, toujou lave men nou avèk dlo, savon, e se pa vide dlo menm jan m te montre nou l nan videyo ki te pase yo. Ou lave men w avèk bon dlo, bon savon e w rense men w byen rense. Aprè sa, w seche men w avèk yon sèvyèt ki pwòp. E anplis tou, MSPP mande pou nou rete lakay nou. Si nou pa gen ijans pou nou sòti nan lari, pa sòti nan lari. E si toutfwa ou ta gen yon ijans ou sòti, fòk ou tyen aske w toujou respekte 1 mèt 50 de distans lan. Il suffit que nou respekte sa MSPP di yo, epi nou respekte règ dijyèn yo, lave men nou, ret lakay nou, pa rete kote ki gen foul. Lè w ap touse, olye w itilize men w pou touse, itilize koud ou. Lè w itilize yon mouchwa pou touse, se a usage unique. Lè w fin touse ladan l, mouchwa sa a ou sipoze lave l oubyen jete l, ou pa sipoze remouche ladan l ankò. Tout sa yo se mezi prevantiv yo ye. Menm jan yo di nou fòk nou respekte yon mèt de distans. Si w ta gen ijans pou w sòti, ou sipoze respekte mèt de distans lan. E la m te ka di, m te ka fòse di yon moun ka itilize yon kachne. Donk si w an transpò an komen ou nan yon kamyonèt, gen plizyè moun la a, 1 mèt de distans lan p ap ka respekte, ou menm ou ka toujou itilize yon kachne, jis paske w pa konn moun nan, peryòd denkibasyon maladi a se 14 jou, donk m pa di nou pa pè moun vrèman, m pa di nou pa pè moun paske lè moun nan bò kote w, ou pa konnen moun nan, ou pa konn si l nan peryòd denkibasyon, ou pa konnen si moun nan gentan enfekte deja. Donk, si w nan kamyonèt vrèman ou ka toujou itilize yon kachne. Kachne sa w itilize pandan w nan kamyonèt la, ou pa konn moun nan, moun nan gendwa ap emèt dè goutlèt, ou pa konn kisa moun nan genyen vrèman. La m ka fòse dakò l avè w si w ta fè sa. E tou lè w fin itilize l, fòk ou konnen si w te fè 10, 30 minit nan kamyonèt la, depi w rive w oblije jete kachne sa paske l pa bon. Gen moun ki pran mal e plezi pou yo fè l fè yon jounen nan vizaj yo, lè yo bouke kite l nan bouch yo, yo mete l nan tèt yo, yo mete l anba machwè yo, nan kou yo, donk w ap chèche jèm nan tèt ou pou pote nan bouch ou, w ap chèche jèm anba kou w pou pote nan bouch ou, tout sa yo se sa ki pral ba w lòt maladi respiratwa ki pa gen rapò a kowonaviris, pandan w ap pwoteje tèt ou kont kowonaviris, lè sa w pral bay tèt ou lòt maladi. Donk toujou respekte mezi dijyèn yo, pa grate zye nou, pa pote men nan nen nou, pa pote men nan bouch nou, konsa m panse n ap ka venk maladi sa. Tankou tout sa yo se risk pou nou enfekte de kowonaviris, n ap redwi risk sa yo. Men lòske n ap fè sa yo, pote kach nen nan tout lari, mete gan nan men nou, la m panse n ap chèche lòt maladi met nan tèt nou, mwen m plis rele l cho biznis, m rele l fè wè, sa a pa yon mezi prevantif vrèman. Bon, m swete nou konprann mwen cheri m yo, sa m ap di yo, se jis pou nou y ap bon, m espere ke nou konprann e ke nou mete yo an aplikasyon. Pa fè moun wè, jis chèche pwoteje tèt nou vrèman, rete lakay nou, pa sòti nan lari san bezwen, epi toujou respekte règ dijyèn yo. Bon, se te yon plezi pou m te avèk nou, se toujou Samantha de Jere Sante m. Mwen renmen nou anpil, m ap tounen ankò semèn pwochèn pou yon lòt pi bèl videyo. E m pap bliye di nou abòne avèk chanèl YouTube Jere Sante m nan e like paj Jere Sante m nan sou Facebook. M ap pran le swen pou m salye tout etudyant CESMED yo, spesyalman les étudiantes de la quatrième année. Big shout out to you, love you so much.